konsa, ou jwenn yon moun ki deside lage l. Bon, ou pran yon desizyon, ou di disponibilite san sòld. Men talè, kisa k te di, pa egzanp, majistra sa a, depandamman de jan desizyon an te pran, de enplikasyon l, si li enplike nan lage ansyen depite an, pou kesyon poud. Mentnan, sa ka rive ke majistra te bezwen byen pran yon ti vakans, te bezwen al an konje. Paske gen de sèvis, si w fin rann yon moun li, sa ka rive ke ou pran madanm ou, ou pran pitit ou, epi w di bon, la a fò w kouche pou w repoze w. Ou ka menm pa bezwen travay ankò. Mentnan, sa k di majistra sa a, si l ta enplike, pa t bezwen pran yon ti konje, yon konje petèt dizan, kenzan. Sa depan. Donk se la, èske gen de aksyon ki poze? Èske l pa ta two fasil sèlman si anplwaye an t ap travay epi li gen yon mizandisponibilite san sòl? Bon, byen ke gen yon ankèt ki ap fèt la, men nou konnen ke nan sistèm jistis lan, jeneralman, trè souvan, se konsa ke yo fè yo. De moun ki genyen responsabilite pou yo aplike lalwa, ki vyole lalwa, e anfèt ou tande gen yon mizandisponibilite. Epi ou pa janm tande anyen ankò. Donk mwen m panse ke jodi an la se liberasyon spektakilè sa a kapab yon skandal. Paske premyèman anpil moun konnen ke malerezman le gran kò, le parlement genyen de nèg ki pa nan plas yo, ki la. Men tout moun konnen ke se de nèg ki pa negosye ti kesyon dwòg, ki pa negosye ti kesyon koripsyon, kesyon kontrebann yo, yo pa negosye sa. Mentnan kounye an, yon ansyen depite ki te deja nan parleman an, nou ta ka di se pa fòt misye, paske lè yo fèk pran w nan se premyè fwa l kòmanse. Wè nenpòt timoun ki ap foure dwèt nan yon manje, jou w kenbe l lan, wè se pou la premyè fwa, se pou la premyè fwa. Men mentnan, ou yo kenbe l nan yon kesyon dwòg, eksetera, bon, jodi an la, l lage nan jan n konnen an. Wè gen de desizyon k ap pran, l lage nan jan l konnen an. Donk mentnan, fòk pèp ayisyen an pa etènize l kòmsi m ta di w se sèlman kovid 19 ki genyen, tout desizyon otorite pran tout bon, m pa kwè sa. E m panse jodi an, gon ansanm de enstitisyon ki ta sipoze reveye yo ki t ap dòmi. UCREF, ULCC, enstitisyon sa yo, bon byen ke sa fè trè lontan wi depi aprè spektak dènye match ke mèt Claudy Gassant te fin jwe an, ke evidaman l pèdi swa 1 a 0 ou 2 a 0. Mentnan n pa janm tande pale de ULCC. Èske ULCC kraze oubyen l la toujou? Kounye an fò n ta konnen èske l gon bagay l ap regle nan yon silans konplis ki fè ke n pa janm tande pale de ULCC. Pa fè m konprann menm si sitwayen an li menm li te gen yon fason l fonksyone ke gen de moun ki kesyone, pa fè m konprann ke kòmsi li menm se fou l te fou nèt. Èske ULCC egziste toujou? Moun yo bay responsab li an, èske se yon misyon espesyal li gen pou l pa janm pale de ULCC? E ki la? UCREF, èske l la toujou? Mwen m panse ke gen de milyon k ap depanse. Wi, nou dakò paske deja sa k ap depanse an parèt ensinyifyan pa rapò a lòt peyi. Sepandan, fòk kòb yo byen depanse. Mwen m pa tèlman ale nan lojik pou ta genyen de komisyon ki kreye pou al veye kesyon depans lajan yo. Gen de enstitisyon ki la, ke n ranfòse yo, ke yo pran tèt yo o serye, ke yo pran tèt yo o serye pou ke yo fè travay lan. Paske y ap touche pou sa. E m panse ke jodi an, avan ke m salye notre président d'Haïti, gen anpil refleksyon k ap fèt nan wo nivo otou de kovid 19, ke m ap gen pou m retounen sou sa toutalè. Men, m ap poze tèt mwen kesyon, menm jan anpil lòt moun ap poze tèt yo kesyon, èske nou pa ta sipoze, atravè de selil de refleksyon, repanse estrateji ki te travèse peyi an lè n te fèk okouran te gen 2 ka? Èske n pa ta dwe repanse l? Repanse l evidamman nan sans ke pou n di tèt nou, èske sa n te prevwa, dega nou prevwa ke kovid 19 lan t ap fè ann Ayiti an, èske l toujou de miz? Sa n te prevwa yo, èske yo toujou kenbe? Oubyen yo pa kenbe? Sa vle di, si yo toujou kenbe, kisa n ap fè? Si nou gen dout sou yo, fò n reevalye previzyon ke n te genyen yo, pou n pa al fè de depans initil, oubyen pou n pa kontinye an reta, jan ke n te an reta, paske nou pa t pare pou anyen. Men, jodi an, l trè fasil pou dè milyon debloke pou de bagay ke pèsonn pa gen kontwol. Li trè fasil pou 250 milyon de goud debloke pou fon asenisman e tout moun konnen ke se assainir les poches de ses amis, trè souvan. Nan 250 milyon an, sa ka rive ke se 50 milyon an yo pase atè an pou fon bagay, epi 200 milyon an, pèsonn pa konn sa l regle. Men kijan l fè difisil pou n jwenn ase de materyèl pou lopital jeneral, pou medsen yo, pou enfimyè yo, pou pèsonèl de sante? Poukisa l osi difisil? Poukisa l osi difisil pou lopital yo gen de amelyorasyon ki fèt ladan yo nan departeman yo? Men l trè fasil pou kòb debloke, pou n al achte, fè kòmand. Mwen m panse fasilite sa a fò n kesyone l. Poukisa l toujou pi fasil lè n ap pale de milyon pou kòb lan debloke? Epi lè n ap pale de ti monnen, de twal gaz, pwoblèm sa yo pa ka rezoud. Sa k pase? Kisa k pase? Pèsonèl de sante yo pa ka genyen gan pou travay, blouz pou travay. Epi nou ka debloke milyon pou n fè de lòt bagay aletranje, de bagay ki trè konplike. Poukisa sa k parèt konplike yo, li pli fasil pou Leta fè l, epi sa k parèt pli fasil yo, pli difisil? E tout kote gen gwo sòm pou debloke yo, li parèt fasil. E kote ki gen monnen pou bay yo, li difisil. Èske se deja otorite nou yo fin deja abitye ak fè kòb fasil, fè lajan fasil? M poko konnen pou lenstan. Men m panse gon ansanm de kestyon ke n ap poze, men n ap gen pou n retounen ankò avèk refleksyon sa a. M pwofite salye minis, lansyen minis de lagrikilti, Jonas Gay, Plato Santral. Bon, on nèg ki fè tyas Plato Santral menm jan GPPC tout tan fè l, an tèm de bote, an tèm denfrastrikti, de bèl bagay. E n ap salye yon lòt sitwayen, Walson Sanon, anfen, Walson Désir, se sa, Val? Donk, Walson Désir, Walson Sanon? Walson Sanon. Sanon, vwala. Epi n salye Madam Bèbèt, ok? Se Betty, evidaman, ok? Donk, n ap gen pou n retounen avèk seri de refleksyon sa yo. Men, jodi an, gon kesyon pou pèp lan poze tèt li. Poukisa depi se milyon k ap pale, Leta a fasil? Yo debloke rapid. E lè se ti monnen, lè se peye enfimyè, lè se peye stajyè, medsen, stajyè yo. Wè, minis sante an, li te vle elimine l. M pa konn si l toujou kenbe pozisyon sa a. Yo te gen yon 9000 goud yo te konn ba yo, minis sante an te di l koupe sa. Pi lè se milyon k ap brase, li fasil. Kesyon sa yo, n ap chèche repons yo. Prézi Monjean, bonsoir. Bonswa Granval, bonswa Val, m salye tout moun ki branche Haïti Débat. M salye peyi a. Enben nou la, e n ap gade. E jodi a la nou depase la barre de 2,5 milyon moun ki atenn deja pa kowonaviris. Donk nou genyen plis ke 2 milyon moun, plis ke 2,5 milyon moun ki deja genyen kowona. E nou gen plis ke 170 000 moun ki deja mouri. E Etazini, tou prè nou an la, ap avwazine 45 000 mò. E, men sa nou pa di ase souvan, se ke sou 2,5 milyon moun ki atenn pa maladi a, gen plis pase 650 000 ki deja geri. Donk, fò nou di sa. Donk, lakay nou, nou a 57 ka. E sa ki etone anpil moun, se ke yè sèlman, nou gen 10 nouvo ka ke nou detekte. E jodi a, gen yon nouvo mò. Donk, nou pase de 3 mò a 4 mò. Ok, donk sa vle di ke 57 la, yo pral di kounye a se 53 ki aktif. Paske yo pral di gen 4 moun ki mouri, y ap kontinye di 0 moun ki geri. E la m panse yo gen rezon, piske nou pa bliye Bèlj la. Nou pa bliye Bèlj la. E Bèlj la, yon pwofesè, pwofesè nan inivèsite Limonad la. Nou pa bliye li paske li te santi l pa byen. Li rele l, di vin pran li pou y al fè tès pou li, pou mete li an karantèn oubyen an izolman. Sa ta pral depann de rezilta tès la. Misye eksplike ke minis lan sante piblik la te mande l pou li di ke yo te fè priz an chaj pou li, pandan ke yo pa t fè l. Donk li di se swa jamè li pa ka fè pwopagann pou Leta pou l di yo fè de bagay ke yo pa fè. Donk, Roody Roodboy te di yo pa ba li medikaman, yo pa fè anyen pou li. E jis kouche l kouche, yo ba l te, yo ba l pen a bè, se te sa sèlman. E nou pa janm gen posiblite pou nou wè ki kote sant ki ap pran swen moun ki gen kowona yo ye. E poko janm gen yon grenn moun ki geri pou ki ta vini pou eksplike, oubyen yon moun ki te nan sant lan ki ta eksplike ke men ki tip de tretman ke yo te bay. Sa di ke sou 57 moun ki teste pozitif nan kowonaviris la, nou gen yon sèl ki pale. Gen 4 ki mouri, gen yon grenn ki pale. Sa vle di, gen 55 ki bèbè menm jan avèk gouvènman an. 55 ki bèbè menm jan ak Jouthe, 55 ki bèbè menm jan ak Pradel Henriquez, c'est le ministre de la Culture et de la Communication. E genyen tou 52 moun ki bèbè menm jan avèk Eddy Jackson Alexis, ki se sekretè deta kominikasyon. Donk, 4 moun ki mouri yo, yo tou bèbè nèt. 52 lòt yo, yo bèbè tou. E se sèlman Roody Roodboy ki pale. E Roody Roodboy di yo pa fè absoliman anyen pou li. Donk, kounye a, nou pa ka ap tann ke pouvwa pral di nou, men konbyen moun ki geri. Paske si moun yo ap pran swen, oubyen si moun yo ta ap pran swen, e ke se pa Leta k fè priz an chaj la, l ap difisil pou Leta vin di w men moun ki geri, men moun ki pa geri. Donk, e sa k fè, w ap toujou wè se zewo geri. E prezidan an genlè pa t konprann bagay la, l te byen bezwen konnen konbyen moun ki geri. Epi l poze minis lan kesyon an, piske kòm prezidan an wè Roody Roodboy kite espas lopital la, misye egzeyate. Donk prezidan an t ap atann ke minis lan ta pral di l gen yon moun ki geri. Men minis lan sou menm podyòm nan, Li te di prezidan, jiskaprezan pako gen moun ki geri. Donk se zewo geri. Donk menm Roody Roodboy ki tounen lakay li a, misye pa geri. Donk lòt peyi yo gen dwa gen moun ki geri, men nou menm nou poko gen moun ki geri. E fò nou konprann sa, piske nou genyen yon gouvèneman ki gen bèbè ladan l, yon premye minis bèbè, yon minis kominikasyon ki bèbè, ou genyen yon sekretè deta kominikasyon ki bèbè. Donk kounye a, lè w gen tout moun bèbè sa yo, donk l ap difisil gen enfòmasyon pou genyen. Donk se premye bagay m ap di. M pa dakò avè w non, Val. Non, ou gen dwa pa dakò wi, kite m, PM nan pa bèbè non, l pa li. Kite m fè antre an matyè pa m nan, Val. PM nan pa li. Kite m fè antre an matyè pa m nan. Dakò. PM nan pa bèbè. Dayè nou ban m a 2 è 30, kite m fè antre an matyè pa m nan. El ale. Fò entèraji aprè. Ou t ap pale, m pa t koupe w. M pa koupe w non. Mentnan, yo pa janm di moun geri. E pa gen enfòmasyon ki bay veritableman sou kowonaviris la. Pa gen enfòmasyon k bay. Oubyen, tout enfòmasyon ke yo bay yo, se de enfòmasyon, lè w rive pi devan, w twouve ki fos. Pa egzanp, PM nan anonse ke le pire est à venir. Wè, le pire va arriver. Donk, pandan PM nan di ke le pire va arriver, yo reouvri faktori yo. E m pa konn si gen moun ki konn wè espas faktori yo. Se espas kote gen anpil, anpil moun. E moun sa yo, lè y ap vin travay, kòm se tankou bèt yo trete moun sa yo, yo gen de machin espesyal pou ki al pran yo sot lakay yo, pou yo ka al travay. E yo gen de machin espesyal tou devan travay la. Paske ase souvan, se yon ti monnen ki toujou kontwole, ki toujou manke. Se avè l yo peye pou yo soti bò Sonabi a, pou y al Kafou, pou vin Petyonvil, pou al Kanaran, etsetera. Moun sa yo, tout moun konnen nan ki kondisyon ke yo transpòte yo lè yo pral travay e lè y ap sot travay. E si gen moun ki konn pase bò Sonapi a, lè maten ou lè zaprèmidi, yo ka konprann de ki spektak ke m ap pale la. Donk, lè m sot di nou pa gen PM k ap bay enfòmasyon an, PM nan se yon nèg ki pèdi nan sa l ap di. E yè m t ap eksplike sa la a, ou wè PM nan gen yon diskou, minis li yo gen yon diskou. Prezidan an gen yon diskou, PM nan gen yon lòt diskou. Sètadi ke PM nan se yon nèg kòmsi ou pa ka twò konte sou li. E la m te vle vini an, ou pa ka twò konte sou PM nan parapò a sa l ap di. Paske PM nan avèk gouvènman an, ak rès gouvènman an, yo pa an dyapazon. PM nan avèk prezidan an, yo pa an dyapazon. PM nan se yon nèg depi l jwenn yon mikwo la, ou konprann, misye ap jis debale l. L ap defoule l. Bon, gen nèg ki di paske l pa politik, e paske e teknisyen l ye. Men si yon nèg ou pa politik, e teknisyen w ye, ou premye minis. Premye minis, wi. Premye minis se li k ap mennen politik gouvènmantal peyi a, wi. Politik gouvènmantal, wi. O, PM nan e teknisyen l ye. Ki jan e teknisyen an? Bon, PM nan e teknisyen l ye, li pa politik. Bon, li konn sa pou l fè. Li konn sa pou l fè. Pou l fè prezidan an zye dou. Pou prezidan an ka chwazi l kòm premye minis. Nan yon kontèks te si difisil, e te gen lòt moun ki te dèyè pòs la. PM nan jwe l, jwe l, jwe l, jwe l, jwe, jis li pran pòs la. Bon, gon pil minis ki t ap kouri pou ministè finans, yo pa t vle pran l. Bon, PM nan te dakò l pran l. Epi kounye a yon nèg di m PM nan e teknisyen l ye, l pa politik, ki la politik la? Oh oh, PM jout ki pa politik la? Sa vle di kisa? Jout se yon politisyen, yo di m se yon teknisyen l ye. Donk, misye pa konn kesyon politik. E sa k fè lè l pale, l fè dega konsa? L fè dega konsa, paske li pa politisyen. CPT. Bon, li pa politisyen pou premye minis. Leta kraze. Bon, Leta kraze, men nou pa janm gen rezilta. E si PM nou gen la pa politisyen, yon nèg ki konn kisa pou l di, kisa pou l fè, pou l taye zèb anba pye lòt moun, pou l pran plas yo, ou wè sa m di w la? Oubyen pou l bon sou lòt moun, epi w di m misye pa politik. Hein, misye konn sa pou l fè, pou yo ka ba li yon ministè tankou ministè finans. Misye konn sa pou l fè pou yo ka mete l premye minis. Akize prezidan. Hein? Mezanmi, yon premye minis ki alafwa premye minis e minis planifikasyon yon peyi. Enben, lè yon nèg di misye pa politik, enben kounye a, men sa PM sa ye la? Sa PM nan ye? PM nan konn sa l ap fè. PM nan di le pire est à venir. Le pire est à venir, epi PM nan di ke yo pral fè l an wotasyon, gen anviwon 30 pousan nan moun ki te nan faktori yo k ap retounen travay. Bon, petèt ke se pou n ka jwenn mask yo. Men, nou pa ka fè peyi a sa non, mesye. Bon, tann dat n ap anonse mask ap vini. E m sonje prezidan, nan yon adrès a la nasyon, rele PM nan vin sou podyòm nan, mande PM nan, kilè mask yo ap disponib? Konbyen nou ka genyen pa jou? PM nan te di dè santèn de milye, wi. Yo ka fè 400 000, 500 000 pa jou, wi. Bon, nou sou 2 semèn, wi. Poko gon grenn mask non. E lendi dènye prezidan anonse ke y ap disponib mèkredi wi. On est mardi. Et demain ce sera un nouveau mercredi. Èske prezidan e de demen l t ap pale? Donk, si le pire est à venir PM, donk mask yo fò yo disponib. Paske ou te toujou di se ou menm sèl ki ap fè tout bagay yo. E se la pou moun yo konprann nan wi. Donk lè PM nan an kontradiksyon avèk tout rès moun nan gouvènman e ak prezidan an, gen dwa se yon bagay planifye, se yon bagay ki premedite. Paske prezidan te di tout bagay ap pase pa li menm. Se sa l te eksplike. Tout bagay ap pase pa li menm. Donk kounye a, lè w pran kòb la, ou chèche fim pou w achte mask. Alò, e pa mask, ou chèche kòb pou w achte tès, pou w achte de materyèl pou moun yo ka pran swen. Ou di ke gen mask k ap fèt isit, n ap resevwa dè santèn de milye pa jou, yo ka fè yo. E nou anonse y ap bay, yo pa janm bay yo. Donk kounye a, gen de grav pwoblèm pou ki rezoud. Donk kounye a, si w anonse ke le pire est à venir, kounye a, kisa w fè pou evite pire la? Men, m pa t ap tande, men m gen yon konfrè ki di m sa, m ka fè sa konfyans. Konsènan sa n t ap pale la yè Val, pou kesyon moun ki aletranje ki bloke yo, ki pa ka vin nan peyi a. PM nan di l pa t voye pèsonn al fè touris nan peyi etranje. Sa w di m la? Se sa yon konfrè di m, PM nan di. Gouvènman pa ka peye otèl pou moun paske l pa t voye pèsonn al fè touris okenn kote. Bon. Sa w di m la? M repete l pou ou. Se yon konfrè ki di mwen ke yè maten, PM nan te nan yon entèvyou nan yon medya e deklarasyon PM nan, e m fè jounalis sa konfyans ki di m sa. Eziman. Li repòte, ban m reprann pou ou ankò, Val. Li repòte pou mwen pawòl PM nan, gouvènman an, Leta ayisyen pa t voye pèsonn al fè touris nan peyi etranje, donk, yo pa gen pou y al peye otèl pou moun. Ban m di yon mo. Mwen menm pèsonèlman, m ap pran prekosyon. Se pa ke m pa fè sa w di a konfyans non. M pa dekredibilize sa moun ou fè konfyans lan di w non. Wi, yon jounalis ki di m sa. M pa tande l a de zòrèy mwen. Men, m ta ka plis opine e mèt yon refleksyon si se mwen menm pèsonèlman oubyen ou menm ki te tande l. Men, si se ta sa, se yon bagay ki grav e archi grav. M byen di wi, moun yo tande byen wi. Si se ta sa, se ta yon bagay ki trè grav. Bon, mwen menm, m ta byen swete ou tande entèvyou a paske sa k di la se, il s'agit de l'État. Yon Leta, yon peyi ki gen yon seri de fonksyon, e fonksyon ke Leta gen yo, se lalwa ki retrase yo, ce sont les conventions, c'est la constitution, et cetera. Se li ki bay ansanm de fil kondiktè ke otorite yo menm yo dwe swiv. Donk, mwen menm, m p ap reyaji sou sa, men si se ta sa, PM nan mèt demisyone paske li pa konn nan kisa li ye la. Li pa konn nan kisa li ye. Si se ta sa. Bon, mwen, m panse ke m te gen yon pwen ke m vle fè. M anvi, anfen, eseye gade dosye an sou yon lòt ang, nan sans ke, pa egzanp, jan ou eksplike li preziman, nan fòm de sòti ke premye minis la ap fè, ou kapab kestyone èske li pa pale de two, gen de bagay ke li di li pa ale two lwen. E ou soulinye ke e ta sanble lè misye agoch, prezidan adwat, minis yo menm nan lòt zòn. Je me demande est-ce que c'est pas une stratégie ou un choix? Pou yo pa pran gòl? Paske kisa k pral pase? M pral di w. M anvi konprann ke le premye minis kòm chèf gouvènman, bann lòt minis yo ke l ap reyini an, nan kontèks ke l vin premye minis, m anvi poze tèt mwen kesyon, èske l ta kapab gen yon diskou ki depaman avèk sa prezidan an panse, sa minis yo panse, kòmsi m ta di w se yon nèg k ap fè afè pa l? Sa a m yon ti jan pa vle fin ta kwè l konsa. Poukisa? Paske lè m konnen istwa de l'actuel président avèk minis ke l pase deja pandan l pran pouvwa a, m ap mande m èske se pa un choix ke premye minis lan vini, dayè, kòm mwen pa tande ke yo genyen yon pòtpawòl, kidonk li vini pòtpawòl yon nèg k ap pale, men sa l ap di yo, yo pataje par le président de la République, paske m refize kwè ke pou PM nan ta kapab ap prale nan jan l prale an, epi pou prezidan an pa ta ba l aval, sitou, ou te soulinye yon bagay Prezidan Jean, ministre de l'environnement, ministre de l'économie et des finances, ki pral par la suite mete l premye minis. Sa vle di, il a utilisé des stratégies, misye gen de bagay ke l fè pou l ganye konfyans prezidan an, pou l vin premye minis. Sa vle di, l ap, pou mwen menm, m pa di l enposib, men m twouve l ap difisil, m ta menm anvi mete yon trè difisil, pou premye minis lan ta depaman avèk sa prezidan an ap di. Selon mwen menm, premye minis lan konsidere l kòm fizib, l ap pot tèt li bay popilasyon an an sakrifis, dans la mesure où sa l ap di yo pa ta pase. Epi li rasire prezidan an, l di, m aksepte, se mwen k fizib, yo gen dwa pa konprann mwen, men si w poze m kesyon, ki lè mask ap rantre, m ap ba w ki dat, ki lè n ap fè si, n ap fè sa, m ap ba w ki dat. Donk, selon mwen menm, minis yo yo menm, paske w konnen ke ann Ayiti, nan jan n fè gouvèneman yo, l ap trè difisil pou ki yè larmoni antre lè diferan minis. Paske chak nèg genyen, se yo ki defini pwòp fèy, pwòp pòtefèy yo. Donk se pa le prezidan de la Repiblik oubyen le premye minis ki di yo 1, 2, 3 men sa n ap fè ak peyi an. Dayè se pataj de responsabilite, pataj de gato. Donk chak nèg vini pou satisfè gwoup klan pa yo. Sa ka rive ke gon nèg ki minis, m pa konnen nenpòt minis nan ministè, e li menm li deside ap fè bagay li yon jan, ou gen enpresyon ke bagay yo pa akòde. Men le premye minis, jodi an, m ap mande m èske se pa yon chwa ke l fè pou l di de bagay ke prezidan an petèt li menm pa chwazi di, e pale pou gouvèneman, menm si l boule, sa vle di, menm si l sakrifye tèt li, men c'est un choix selon mwen menm. Dans le cas contraire, m pa kwè ke misye t ap fè pakou ke l fè an pou l tonbe nan anviwònman, tonbe nan finans, vin premye minis. Ok, ban m eseye reponn nou. Premye bagay m ap di w. Konstitisyon nou genyen an, rejim politik nou genyen an, e se li k gen an Frans tou, prezidan an ka chwazi premye minis lan. Men prezidan an, se dènye gwo pòs li ka bay premye minis lan. Men, ke se an Frans, ke se an Ayiti, tout nèg ki premye minis, oubyen twaka nèg ki premye minis, gon jan l wè chèz boure a, lè l premye minis. Depi nèg la premye minis, li wè l ka prezidan nenpòt lè. An Frans, se yon peyi kote gen enstitisyon, ou konnen premye minis yo al kandida a la prezidans. An Frans, premye minis yo, minis yo, minis ki enfliyan yo, y al kandida a la prezidans.